Hola, ¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki rantre lakay nou jodi an. Jan n kapab remake, ebyen finalman m pote sushi pou nou ke anpil nan nou toujou ap mande m, finalman mwen pote l jodi an. Men tout sa n ap gen bezwen pou nou fè sushi an, ok? N ap bezwen somon kri, somon woz lan, sa nou wè m touche a la, ki an fòm de batonè an, li son pwason tou, li rele kanikama. N ap gen bezwen, paske jodi an m pote pou nou klasik lan. M ap vini avèk lòt videyo sushi pou nou, men m vle vini avèk klasik lan. N ap bezwen sezam nwa, ki se sésamo negro. N ap bezwen sik, ok? N ap bezwen vinèg, ki trè enpòtan. Nou p ap ka fè sushi san nou pa gen vinèg lan. Gen vinèg espesyalman pou sa. Men si w pa genyen, nou ka met vinèg komen an genyen an. W ap bezwen sòs anglèz, ki se salsa de soja. N ap bezwen zaboka, ke isit la pa gon bon zaboka, bon, n ap fè l avèk sa nou genyen an, paske Argentine nou p ap jwenn yon vrèman bon zaboka. N ap bezwen fwomaj, n ap bezwen diri sushi ki espesyalman fèt pou sa, ok? Donk, lè w antre nan sipèmache a, w ap wè diri ki make diri sushi an menm, ok? La w ap bezwen algas, ki se vrèman endispansab lè w ap fè sushi tou, fòk ou genyen l, ok? Epi, ¿qué más? ¿Qué más? Donk, si toutfwa m ta manke yon bagay diran videyo a, m ap kapab prezante w li e di w kòman ke mwen pral sèvi ansanm avèk li. Ok? Wè, n ap bezwen yon chodyè pou nou kapab kuit diri an, paske li vrèman enpòtan, fòk nou kuit diri an tou dabò. Bueno. N ap kòmanse. Ti bwat sa, li gen 500 gram diri ladan li. Nou pral mete l kuit. Bwat diri sa, ou pa bezwen mete ni lwil, ni sèl. Just mete dlo epi vide diri an. Fè l kuit au feu doux, san ke w pa bezwen mete yon volim ki fò. Ou pa bezwen ajoute ni sik, ni sèl, rien du tout. Just mete diri a bouyi epi w kouvri l, ou pa janm dwe dekouvri l jiskaske ou santi ke li kuit, ok? Sèlman sa. Pa mete anyen, anyen ladan. Just mete yon diri bouyi nan dlo, sèlman sa. Vwala. Donk, m just pase kiyè ladan, epi mwen kouvri li au feu doux, jan m di nou an, epi n ap kite l kuit trankilman. Antretan, kounye a, nou pral prepare vinèg lan, ke nou pral gen bezwen pou n mete nan diri an. Nou just mete vinèg lan. Gen moun ki renmen bouyi l ansanm avèk sik lan. Tou depann de ou, mwen menm pou m ekonomize tan, m just ap fè sik lan fonn ladan l san ke m pa bezwen mete l bouyi. Ok? Tou depann de ou, paske plizyè kote yo fè l diferaman. Ok, la m ap mete sik lan nan vinèg lan. Vwala. Men nou make sure ke nou mete anpil sik, paske fòk nou fè kòmsi dlo vinèg lan vin dous. M pa konn si nou konprann. Donk, lè nou ap mete sik lan, afòs ke nou ap bwase li, n ap eseye goute l pou nou wè èske li vrèman sikre. Si nou ta wè gou vinèg lan plis ke sik lan, n ap ajoute yon ti sik ankò. M pa konn si nou konprann. Vwala. Donk, lide se pou sik lan byen fonn ladan li, paske lè w ap manje sushi, ou pa dwe santi ke w ap kraze sik lan anba dan w. Donk, fòk ou byen, vrèman byen fonn sik lan. Se sa fè gen moun, yo prefere mete sik lan bouyi ansanm avèk vinèg lan pou yo si ke li vrèman, vrèman fonn, vrèman byen, byen kraze. Donk, ou kapab ap bwase l pou nenpòt 5 a 7 minit pou ka byen si ke sik lan fonn. La, m te goute li, m te wè l te manke, mwen ap ajoute sik toujou. Vwala. Kounye an, mwen gade li, mwen gade mwen sik lan byen fonn, mwen fè yon ti goute l. Vinèg lan fò ladan. Bueno, men ou wè l sikre kanmenm. Kounye an, nou tcheke sou diri an, nou gade nou wè diri nou kuit. Vwala, diri an gentan kuit. Kounye an, nou pral mete l nan yon resipyan ki plizoumwen laj pou nou kapab mete vinèg lan ladan nou te sot prepare avèk sik lan. Lide se pou diri a frèt, but pou li frèt avèk dlo vinèg ki sikre nou sot prepare an. Ok? Paske nou p ap ka woule sushi an pandan diri an tou cho. Donk lide se pou diri a pandan l ap refwadi men pou l tou gen dlo vinèg sikre sa a tou ladan. M pa konn si nou konprann mwen. Anfèt, sushi se pa yon bagay ke anpil moun renmen, men li vrèman delisye, li vrèman bon. Si toutfwa ou pa t konnen, ou te konn achte l oubyen gen moun ki pa, ki just gade jan l prepare, yo di non, m pa vle li paske li gen somon kri ladan l, men eseye, li vrèman bon, li sipè, vrèman sipè delisye. Ou kapab fè l avèk sa ke ou vle, ou ka mete sa ou vle ladan li, ou ka mete fwi, etc. Kounye an, nou fin melanje li, n ap mete l refwadi letan pou l kapab byen frèt ansanm avèk vinèg sikre an, si nou pèmèt ke mwen di l konsa, ladan l. Kounye a, nou kite l trankilman. Kounye a, nou tcheke sou li nenpòt 30 minit aprè, m tcheke la, m gade m wè diri an frèt, donk vinèg lan byen rantre nan diri an ansanm byen, byen, vrèman byen bon jan ke m ap gen bezwen l nan. Kounye a, nou pral kòmanse fè sushi a. Men sa ki trè enpòtan, n ap bezwen mete gan. Li endispansab, ou oblije mete gan, ok? Bueno, la kounye a, sa se yon sòt de, kòman m te ka di sa? Tankou sòt de, ay Dios mío, m pa wè kijan m te ka eksplike l. Se tankou se avèk li pou w vlope sushi a. Li rele estrellicha an espanyòl. Men, lè w pral achte l, si toutfwa w bezwen fè sushi a lakay ou, kote w al achte l la, w kapab mande l, ok? M panse ke y ap kapab endike w dirèkteman, m kwè l. M pa raple m non an fransè. Bon, nou wè li la, sa se alga a, ke m di n ap gen bezwen an, se avèk li tou, se ladan nou prale mete diri an pou nou manje l. An nou rete swiv atantivman. N ap remake la, nou genyen somon an, somon woz lan ke nou pral itilize l pou nou mete nan sushi an, ok. N ap tou senpleman dekoupe l, ok, retire po a pou nou kapab fè preparasyon an, ok. M te achte sèlman 100 gram paske m konnen m pa t ap fè anpil sushi. Donk, vwala. N ap retire po an, n ap jete l. Vwala. Kounye an la se zavoka a ke n ap ouvri li. Vwala. Bueno, si l te pi bèl, li t ap pi bèl toujou nan sushi a. Kòm se konsa nou jwenn li, bueno, on va faire avec. Kounye an, nou ap pran alga nou an, n ap koupe l an 2 pati egal. Paske nou pral itilize sèlman yon mwatye nan wòl sa ke nou pral fè an. Vwala. Bueno. Kounye an, pou nou kòmanse, premye sa n ap fè, nou ap mouye men nou. Ok? A chak fwa ke nou ap kontinye, n ap mouye men nou paske koz diri an gen vinèg ladan li, li vrèman kole nan men w. Ok? Vwala. Kounye an, n ap kòmanse avèk premyè lan. Donk, lè nou mete diri an, a chak fwa pa bliye ke n ap mouye men nou. Bon, lè nou mete diri an, n ap eseye plati li, ok, aplastad li yon ti kras ansanm avèk estrellicha a. Ok, sa m pa t ka sonje non l nan. Men, lè nou ap fè l, nou pa fè l avèk anpil fòs, ok, nou pa fè presyon an two fò pou nou pa kraze diri an. Lide se pou nou kapab ba li fòm alga a, ok. Donk se pa pou nou kraze l, nou pa presyone sou li vrèman fò, ok. N ap fè l avèk vrèman bokou damou, jan m wè m te fè l la. La kounye an, n ap ajoute sezam nwè lan, ki se sésamo negro. Vwala. Donk se li menm ki pral sèvi pati deyò sushi sa ke n ap prepare an. E aprezan, n ap just vire l fas lan, paske pati sa, se ladan nou pral mete sa k ap anndan sushi an, ok? Kounye an, nou pral ajoute fwomaj. Donk, m ap raple nou ke si nou an Arjantin, fwomaj sa ki rele Finlandia a, li vrèman bon lè w ap fè sushi paske li vrèman bon e non sèlman sa tou, li un peu dur. Donk, li vrèman, se lideyal. Se lideyal. Li vrèman bon lè w ap fè sushi. Epi, n ap ajoute zaboka. Vwala, epi kounye an, nou pral ajoute somon an. N ap eseye mete tout pou yo vrèman menm kantite. Donk, piga somon an plis ke fwomaj la, piga zaboka plis ke somon an. Donk, fò yo plizoumwen nan menm kantite, ok? Kounye an, n ap mouye men nou pou nou kapab kontinye. Donk, m ap eseye vire l pou nou yon fason pou nou kapab wè vrèman byen kòman mwen fè l, ok? Vwala. Lè nou ap anwoule l, n ap eseye kenbe li, ok? Byen ke yo kole youn ansanm avèk lòt, diri an ap pèmèt aske l pa kouri anba men ou. Donk, lò plis ou kenbe l avèk dwèt ou, l ap pi bon toujou. Lè w ba l premye vire an kounye an, w ap fè yon ti presyone sou li, pa si fò, ok? Donk, w ap fè l yon fason pou w kapab jwenn fòm nan. Ok, donk kounye an w ap ba l yon dezyèm vire, ou fè yon ti presyone sou li ankò. Vwala. E le pli souvan, lè w ap presyone sou li konsa, nan de bout yo konn gen ki gen tandans sòti, donk lè w peze l rantre, donk konsa ou pa pèdi anyen, ok? Vwala, se jan nou wè m ap fè l lan la. Egzakteman. Ok, kounye an nou gen premye an, nou ap mete l nan refrijeratè, epi n ap kontinye. Donk, piga nou janm kite sushi nou ap pèdi tan deyò, paske li gen somon ladan li. Donk, igwa, plis ou kite l nan refrijeratè, se pi bon l ap ye pou ou. Ok, kounye an nou pral fè dezyèm nan, kote ke li menm nou pap bezwen dekoupe alg lan an de pati, n ap kite l an antye, men n ap mete diri a nan sèlman yon mwatye ladan l. Ok, jan nou wè m ap fè l lan la. Ok. Ok, jan nou te fè nan premye an, donk nou fè yon ti aplastad li yon ti kras, ok. Epi kounye an, nou pral mete fwomaj, pa bliye ke jan m te di nou nan kòmansman videyo an, donk se yon klasik mwen pote pou nou. Donk sa, nou pa mete anpil varyete de rejeno anndan li. La se sèlman somon, fwomaj epi zaboka. Donk plis nou gen anpil varyete, nou kapab mete plis bagay. Bon, jodi an m te pote sèlman sa pou nou. Donk, jan m te di nou an, si toutfwa nou enterese, n a fè m konnen nan seksyon kòmantè lan, konsa m ap pote diferan tip de sushi pou nou, sikre e hot sushi. Donk, n a va fè m konnen, ok? Vwala, la mwen ap ajoute somon an, kounye an m ap mete zaboka ladan li. Jodi a m te pote pou nou klasik lan, sa ki vreman pi fasil pou jwenn nan. Anpil moun toujou renmen achte l tou. Men si w nan yon sezon kote ke li fè cho, anpil moun yo renmen mande li sushi, men ki fèt avèk fwi yo tou. Vwala, kounye a n ap ajoute zaboka. Ok, m ap eseye vire l fas yon fason pou nou kapab wè kòman mwen vlope l. Ok, sa ap soti diferan paske se tout alg lan mwen te kite, mwen pa t kite, kòmsi mwen pa t koupe l an de jan m te fè premyè lan. Muy bien. Donk, lè w vire l konsa, w ap toujou itilize estrelicha yon fason pou kapab ba li fòm nan. Ok? La, mwen mete yon ti diri nan pwent lan, se yon fason pou l kapab byen, byen kole lè m fin vlope l. Gen moun ki mete yon ti dlo, donk m te mete yon ti diri mwen menm, se toujou menm bagay la. Donk, tou depann de ou, kijan w vle fè li. Se jis lide se pou l kapab byen kole, ok? Kounye an, m ap ba li yon dezyèm vire. Vwala. Epi, mwen fè yon ti presyone sou li. Pa si fò, hein? Pa si fò pou nou kapab kraze. Jis se pou l kapab gen fòm nan. Jis pou nou kapab gen sushi a nan fason ke nou gen bezwen nan. Donk, se sa k fè ke se yon enstriman de travay ki vrèman enpòtan, nou pa ka pa gen l. Ok? Ou kapab fè yon ti vire l nan men w konsa tou. Ok, jan nou wè m ap fè an la. Muy bien. E jan m te di nou an, donk lè w ap fè l konsa genyen ki konn gen tandans sòti nan de bou yo, kisa w fè, w ap eseye presyone l rantre. Donk se menm bagay lan a chak fwa. Sa ki chanje se sa w ap mete anndan sushi an epi listo. Vwala. Pou pa pèdi anyen, w ap just presyone l rantre. Nou wè la ke pwent lan, diri an te gen tandans sòti, fwomaj lan. Donk lè w peze l rantre konsa, donk tout bagay rete la, ou pa pèdi anyen. Ok? Donk nou ap mete dezyèm sushi an la, n ap mete li nan refrijeratè, nou pral fè twazyèm nan. Byen fasil, byen rapid. Donk pa bliye ke nou te pran premye alg lan, nou te koupe li an de pati. Donk sa se dezyèm mwatye an ke nou pral fè twazyèm sushi nou. Se menm bagay lan, n ap mete diri, n ap aplasta li yon ti kras. Vwala. Donk la sèl diferans li menm, nou pap mete somon, zaboka avèk fwomaj ladan li, nou pral mete kanikama. Donk ti pwason sa a, anfèt, ki fèt an fòm batonè woz lan nou wè an la, se li menm mwen pral mete anndan, ok? Bon, nòmalman m ta sipoze mete sezam blan, ki se sésamo blanco, pero bueno. N ap mete yon lòt dekò ladan al final. Bueno, kounye a nou mete kanikama ladan li. Epi nou ap ajoute yon ti zaboka, l ap vrèman gou konbinezon sa. Epi nou ap vlope l. Vwala. Donk gade byen kòman m kenbe l ansanm avèk dwèt mwen yo. Donk fòk ou kapab kenbe estrelicha a tou, ok, sa w ap vlope l lan, fòk w kapab kenbe l avèk pous ou epi endèks ou, epi w ap vire l. Vwala. Donk lè w vire l konsa, w ap toujou fon ti presyone li, pa si fò, hein. Paske ou pa dwe kraze l, paske sushi an vrèman frajil. Depi w fon ti erè, li p ap padone w ditou, ditou. E la, ou ba l dezyèm vwèlta a. Ou fon ti presyone l ankò. Vwala. Donk nou wè ke zaboka sa gon ti pwent ki manke sòti ladan l. Donk se paske lè w ap presyone l konsa li gen tandans, sa ki anndan l yo gen tandans sòti. Nou menm kisa nou fè? Nou just kenbe li epi nou peze tout bagay rantre. Pa si fò. Donk lè w ap fè li, w ap fè l avèk vrèman bokou damou, jan m renmen di l lan. Yon fason pou n kapab pa lastima l sushi nou an. Vwala. Ok, jan m te di nou an, kounye a nou pral mete yon ti sezam nwa sou li, men nou p ap mete l nan tout kò li, n ap sèlman mete l toutolon ni nan yon fòm konsa, jan nou wè m ap mete l nan la. Vwala. Bueno. Kounye an, nou gentan genyen twazyèm sushi nou ki prè. Nou fon ti presyone li. Donk, lè ou fè sa, se toujou pou ba l fòm nan. Si toutfwa ou pa ta fin satisfè de fòm nan, ou gen estrelicha, ou ka toujou fon ti pran ni, ou fon ti peze l, vwala, se jis pou kapab genyen jan ke li dwe sòti an. Ok, kounye an, nou gen toulè 3 sushi nou la, toulè 3 roll yo, nou pral mete l nan refrijeratè pandan ke nou pral fon ti netwaye rapidman, retire tout bagay pou nou kapab gen espas lan vrèman pwòp. Vwala. Nou pral lave tab la nou, tout bagay. Ok, fòk ou netwaye. Lè w ap fè sushi an menm tan fò w ap netwaye. Ok. Kounye an, nou ap pran tab la nou ki deja pwòp, n ap mete yon ti nap pou anba li, yon fason pou l pa kouri lè nou ap koupe sushi an. Paske lè w ap dekoupe sushi an, li vrèman un peu frajil, ou kapab fin fè tout preparasyon sa yo, epi nan dekoupe a, sushi a kraze nan men w. Donk fò w fè preparasyon an yon fason pou l kapab byen, byen sòti. E autre chose, fòk nou genyen yon kouto ki vrèman file, paske lè w ap koupe li, si w ap sekwe kouto a ladan l, ou gen tandans kraze l. Donk, lè kouto a plis file, mejor será, l ap pi bon. Donk, n ap toujou koupe 2 ti pwent yo, ok? Nou koupe 2 ti pwent yo, nou jete yo. But chak roll sushi yo dwe ban nou 8 pyès, ok? Donk, kòm nou fè 3 sushi, donk nou sipoze genyen 24 pyès. 24 pyès lan, se sushi pou 2 moun manje. Ok? Donk, pwent sa, nou wè li, n ap jete l. Kounye an nou pral dekoupe li, li sipoze ban nou 8 pyès. Kòm lòt kouto an pa file, nan pwochèn videyo m ap pote pou nou an, m swete ke nou fè m konnen nan seksyon kòmantè lan. Epi lè sa, m ap vini avèk lòt sushi yo, konsa m ap vini avèk yon kouto ki plis file, m ap montre nou kòman pou w kapab koupe sushi an yon fason pou w kapab pa kraze l, ok? Vwala, nou gen 8. Kounye an, nou pral dekoupe dezyèm nan. N ap koupe 2 pwent yo, jan m te di nou an. N ap jete li. Men lè n ap koupe pwent yo, se apèn yon ti kras, paske li sipoze ban nou 8. Ok? Donk, lè w ap koupe l, fò w fè l avèk anpil, anpil trankilite, anpil pasyans, paske si w ap koupe l vrèman fò, w ap sezi wè ke sushi an vrèman gaye. Donk, n a fè m konnen nan seksyon kòmantè lan. M ap vini ansanm avèk lòt resèt pou nou, anpil lòt varyete, jan m di nou an. Fè m konnen, fè m konnen, paske m konnen anpil nan nou renmen sushi, anpil nan nou tou ta renmen wè sushi yo, kòman yo fèt ansanm avèk fwi, ki diferan tip de sushi ou kapab fè. Fè m konnen, ok, nan kòmantè la. La se twazyèm sushi an kote ke n ap dekoupe li, vwala. Kounye an, nou gentan ap ranje sushi nou nan plato a, kote ke nou pral prezante li. Li vrèman bèl jan li sòti. Se sa mwen renmen nan sushi an. Lè w fin prepare l, bon, kòmsi li vrèman bèl. W ap gade jan somon an, zaboka, fwomaj lan sòti, kòmsi yo an armoni, yo vrèman bèl. Ademas li gou men li vrèman bèl tou. Mi la. Li vrèman bèl. Ok. Donk, kounye an n ap mete sòs anglèz lan ki se salsa de soja. Se avè l pou manje sushi an. Vwala, kòm se sushi pou 2 moun, mwen ap mete l nan 2 resipyan ki fèt pou sa. E avan m fini, men nou gentan rive nan prezantasyon sushi an. Pandan ke w antre, w ap gade videyo sa, tanpri pataje l ansanm avèk 5 moun. Antre nan seksyon kòmantè lan, ekri 5. Depi w pataje l avèk 5 moun, ekri 5. E n a fè m konnen pou m ka pote lòt videyo pou nou, lòt sushi. Donk, kòm se sushi, se avèk ven blan. Donk, mwen pa t gen ven blan sou men la, m te gen chanpay. Donk, mwen mete chanpay. N a fè m konnen, abone, pataje, kòmante, sa vrèman ankouraje m. E vwala, nou rive nan fen videyo a. M espere ke nou te renmen l, ke nou te apresye l. N ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Adios! Ciao!